Lari a nan Ayiti, yon nouvèl anpil nan nou t ap tann. Sa ka rive ou sou rezo a, wè yon pakèt videyo ap sikile, men ou pa vrèman konnen detay. Se sa k fè nou pote videyo sa pou ou depi lè l soti Wanament lan jiska Kap Ayisyen. San tade, n ap tou antre nan videyo a. Sa se chèz mèrès la, chèz queen nan deja enstale deja, sa se preparasyon k ap fèt. E nou nan sal la, la n ap swiv. E gen yon pakèt elèv ki la, e jounalis yo, yon pakèt moun gentan prezan pou y ap tann arive Queen nan avèk tout lòt moun ki akonpanye l yo. Sa se moun deyò yo la ki kòmanse ap rasanble, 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 paske Queen nan pral ateri. Men nou konnen Ayisyen an depi se ti plezi l pa ka pa pran l. Swiv timoun yo ki chita k ap tann, k ap tann Queen nan. Moun Wanament di pa gen koze konsa Okap. Li pa ka pase kote nou konsa, frèt konsa pou nou pa onore l. Sa se Wanament, moun Wanament yo k ap onore l pandan timoun yo chita ap tann. Epi moun Wanament menm ap bay Queen nan love la. Epi sa w tande la, yo di w pa ka mache a pye Queen nan san lè pou rete. Men Ariana sezi, Ariana met men nan bouch paske l pa t imajine yon bagay konsa. Bagay la pran anplè ke l pa t imajine. Yo, se tankou Queen, se tankou le pape. Tout moun anvi touche l. Wi, anlè yo pote l, tout moun anvi touche l. Ok, se sa n ap swiv. E moun Okap yo menm kontinye ap aranje, ap aranje, yo di konsa, ebyen ok, kòm moun Wanament kenbe l, nou menm n ap kontinye ansanm avèk sa n t ap fè yo, ansanm avèk preparasyon yo, paske se yon Queen n ap resevwa, fòk nou byen resevwa l. M felisite moun Okap, bèl travay, bèl bagay. E jan n ap swiv la la, mete flè, prepare plak donè, tout bagay gentan prepare pou arive Queen nan. Ariana nan wout, li prèske rive la, li gentan Kap Ayisyen deja. E n ap swiv ke moun yo se telefòn anlè, tout telefòn limen. Ariana, Ariana, Ariana. Men Ariana avèk lòt yo sa n pi pito. Men Ariana avèk lòt yo sa n pi pito. Si n renmen Ariana, fon ti vole pou mwen. Sa se ti kolòn. E moun yo te resevwa moun yo nan yon sal, m pa konnen si se nan biwo majistra. Ok, sa se bò, sa se tout lòt moun yo, sa se Jojo, sa se Tati Mendel, jan n ap swiv nou la, sa se, sa fè nou pa wè Ariana la, paske Ariana t al prepare l, e n ap gade la, y ap bay ti mesye yo tenblè, e bèl tenblè pèsonalize, e bèl jès, mwen renmen sa, nèg yo vrèman kontan. La kounye a w pral soti. Peyi pou les ancêtres. Sa se kle a yo remèt Ariana. Yo remèt Ariana kle vil la. La première clé de la ville du Cap-Haïtien à notre championne, Ariana. Dezyèm kle a, yo pral remèt li ansanm avèk mesye yo. Alors, vous avez la clé. Ça ne veut pas dire que vous pouvez faire ce que vous voulez. Se di ke tout peyi gen pwoblèm, tout, e Ayiti gen yon pakèt bagay ki pozitif ke moun yo pa vann, yo pa vann, se petèt se sa ki fè yo pale sa ki plis mal yo. Bon, m ap kite nou tande sa. Partout dans le monde, il y a la pauvreté. Même en Allemagne où je vis, même chez lui. Partout dans le monde, il y a des disputes, il y a des guerres de gauche à droite. Mais est-ce qu'il faut toujours montrer ça? House of Challenge dit non. Les gens doivent savoir à l'extérieur, Haïti a aussi des plages. Haïti a des restaurants. Haïti a des hôtels. Haïti a du beau. Chez nous, en Afrique d'où on vient, on en a marre d'entendre quand tu dis Haïti, on va penser au séisme. On va dire Haïti, il faut collecter. Non. House of Challenge, vous avez pu nous montrer, Haïti, c'est aussi l'union fait la force. Apre sa, li pral pase mikwo ansanm avèk le comédien Jojo. Depi sou premye mo a, tout moun tonbe ri. Hello tout Ayisyen! Kòman nou ye? Mwen kontan, mwen kontan. N ap rive ak chanpyon, nèspa, Ariana? Un bon pou li. Applaudissez pou li. Haïti avec les plages, comme tu l'as dit, les cocotiers, bèl fanm. Mond nan dwe wè Ayiti yon lòt jan e vwa nou ka rive pi lwen pou mande lapè pou Ayiti. Pour les Africains frères, merci à toi Ariana et sa famille. Dam nou wè ki ansanm avèk rad ras wouj lan se manman l, manman Ariana. Kounya nou pral soti deyò. Pou anndan la, tout bagay sanse fini. Ok, e mèsi paske w rive nan fen videyo a. E n ap kite w ansanm avè mesaj sa paske mesaj sa vrèman enpòtan ke Ariana fè pase. Let's go! Vwayaj lan te long, men m ap di chak grenn Ayisyen ki la a mèsi. Mèsi a chak grenn Ayisyen ki te ede m. Mèsi a chak grenn nwa ki te ede m nan konba sa. E mwen wè ke nou anvi viv. N ap leve vwa nou byen fò pou nou di nou anvi viv. 3, 4, nou anvi viv! Ann redi l ankò pou yo tande. Nou anvi viv! Mèsi anpil, mwen renmen nou. Wow. Ayoyo.